Bonjou ou bonswa pou moun ki pa ankò konnen non m, non pa m se Frè Ruben Gustave, yon jèn atis evanjelik k ap viv Chili. Zanmi m silvouplè mwen mande w pou kapab prete m atansyon w nan kèlke minit, kote ke mwen p ap fè videyo sa tèlman two long, se yon fason pou kapab ede m pataje l ok. Mwen menm se youn ki fèt e grandi nan levanjil, kote ke an 2017 ke Bondye ban m yon mesaj pou m fè pase, ki se le son de la trompette, kote ke Bondye voye m pou m kapab anonse yo son twonpèt la. Silvouplè m ap mande w rann mwen yon sèvis, kèlkeswa lè, kèlkeswa jou videyo sa ta rive sou ou, rann mwen yon sèvis, pa fè sa tankou se pou mwen ke ou fè l, fè sa tankou se yon travay ke ou fè pou Bondye. Sa ke mwen pral eksplike a, se yon reyalite, se pa vizyon, se pa rèv, ok, se yon reyalite. Kote ke an 2017, mwen te rantre nan konsekrasyon avèk Bondye ke m ap sèvi an, kote ke mwen t ap priye, mwen t ap tande mizik evanjelik, e lè l fè bò minwi, inè di maten konsa, kote ke Bondye te voye m nan lari a, ke mwen t al mache, pandan ke mwen t ap mache nan lari a konsa, mwen pa t konnen, mwen pa t konnen ki kote ke mwen ta prale, e jou sa mwen te akonpanye de madanm mwen, e pandan ke nou te rive anfas yon legliz evanjelik, e nan Chili, kote ke nou te rive anfas legliz lan, mwen di madanm mwen, kanpe la, men twonpèt la pral sonnen. E pandan ke mwen di madanm mwen kanpe la, men twonpèt la pral sonnen, e pandan yon premye fra, mwen tande son an repete anndan legliz la, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fra, ok, mwen tande son an repete trè fò andedan legliz la, e se konsa ke Bondye ban m mesaj la, ke Bondye ban m nouvèl la pou m kapab pataje ansanm avèk ou, ki se le son de la trompette. Mwen toujou remake, depi se yon videyo evanjelik, depi se yon mesaj ki soti nan Bondye, ok, e yo pa tèlman bay sa yon gran enpòtans, men mwen kwè ke ou menm ki konnen sa sa vle di, e mwen kwè ke w ap eseye konprann sa trè byen, trè byen, espesyalman ou menm ki fèt e grandi nan levanjil. Se menm jan lè n gade nan Matye 24, vèsè 29 a 31, ki gen yon tit ki di, Moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. M ap fè yon ti rezime pou ou tou piti nan Matye 24, vèsè 29 a 31 an ki di, Kou jou lafliksyon an fin pase, solèy la p ap klere ankò, lalin nan p ap bay limyè ankò, zetwal yo va sòti tonbe nan syèl la, pouvwa yo ki nan syèl la va pran tranble. Lè sa a, n a wè siy nan syèl la k ap fè nou konnen moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. Lè sa a, tout nasyon ki sou latè va pran kriye. Y a wè moun Bondye voye nan lachè a ap vini anwo nan nyaj la, nan syèl la, avèk pouvwa, nan mitan yon bann bèl bagay. Gwo klewon an va sonnen, l a voye zanj li yo nan kat kwen latè pou sanble tout moun Bondye te chwazi yo, depi yon bout nan syèl la jouk nan lòt bout la. Oke, an konklizyon, mwen kwè ke depi ou piti ou tande pale de sa, ou tande pale de son klewon an, ou tande pale de son twonpèt la, oke, kote ke Labib anonse nou ki se twa son, kote ke Bondye te voye m al tande son twonpèt sa a, silvouplè zanmi m yon lòt fwa ankò, mwen konseye w ede m pataje videyo a pandan se tan ke w ap prepare pou retou Kris lan, w ap prepare pou kapab eritye bèl vwayaj sa a, silvouplè ede m pataje videyo a ansanm avèk yon lòt moun. Kote ke m ap kite non m anba videyo a, m ap kite nimewo telefòn mwen, kèlkeswa kòmantè, kèlkeswa sijesyon ou ta bezwen fè pase, ou kapab ekri m anba kòmantè a, osinon ou kapab ekri m nan nimewo sa, ki se plis 569 75 95 92 81.